Ok, bonswa, bonswa fanmi YouTube, kòman nou ye? Mwen swete nou tout anfòm. Jodi an, mwen antre avèk yon ti videyo pou nou. Kote mwen prale chante, nou deja konnen deja. Mwen renmen chante, se yon bagay mwen renmen fè. Mwen renmen entèprete chante, kote mwen mete mo pa mwen. M pran chante anglè epi mwen mete mo pa m an kreyòl, epi mwen chante li. Se yon bagay mwen renmen fè, nou konn sa deja, mwen te di sa nan videyo anvan mwen te fè, videyo mwen te fè anvan yo, m te di sa deja. So, jounen jodi an, m pral chante yon ti chante pou nou, se yon bèl chante ki pale de lanmou, ki pale de sajès. Sitou, li pale de sajès. Se Laura Woodley ki fè l. Se yon bèl chante, jan mwen di an, li pale de sajès. Ou menm ki ta renmen sajès ou ogmante, mwen panse chante sa se pou ou. Mwen panse ou kapab itilize l, ou kapab chante l chak jou. Epi, pandan w ap priye, w ap chante li, epi sajès ou ap ogmante. Mwen te eseye chache enstrimantal lan, mwen pa t jwenn li. Tout chache m chache l, m pa t jwenn li. So, nou pral tande mwen chante avèk chante regilyè lan. Chante atis lan fè menm, kote ou pral tande vwa l k ap chante epi m ap chante sou li. M ap eseye mete li ba jis pou nou pa tande mo l ap di yo, pou nou ka tande vèsyon pa m nan pito. Jan mwen di an, se yon bèl chante, chante a vrèman pwisan, mo yo pwofon. N ap jwenn lirik lan anba videyo an e nan comment lan si ou menm ki vle itilize l, you know, go for it. Itilize l, chante l nan legliz ou, chante l pou tèt pa w. Sitou ou menm ki santi ou manke sajès lakay ou. L ap ede w anpil. So, mwen pral kòmanse pou nou. Ou gen sajès lè ou krent Bondye. Nan tout bagay, veye sa w ap panse, paske se yo k ap di kijan pou w viv. Li enpòtan jan ou jere tan ou. Gen yon chemen ki bay lavi. Se nan chemen sa pou ou mache, medite pawòl Bondye lajounen kou lannuit, wa va beni nan tout sa w ap fè. Tankou pyebwa plante bò yon sous dlo, Se konsa pou ye, pitit mwen. W ap bay fwi nan tout sezon, w ap pwospere. Tankou pyebwa plante bò yon sous dlo. Toujou sonje priye. Nan sa ou ap fè, Sentespri a la pou li gide w avèk pwisans Bondye, w ap pote laviktwa, w ap wè mirak lè ou fè sa. Fè sa ki bon, fè sa ki dwat, Kouri pou sa ki mal ak tout fòs ou, pa tande tout bagay, pa gade tout bagay, se pou genyen santiman ki nan Kris la. Tankou pyebwa plante bò yon sous dlo, Se konsa pou ye, pitit mwen. W ap bay fwi nan tout sezon, w ap pwospere. Tankou pyebwa plante bò yon sous dlo. Padone tèt ou. Padone fanmi ou, padone zanmi ou, padone ènmi ou, fè jistis, gen pitye, mache nan imilite, pa ofanse, fè lapè, pa jije. Padone tèt ou, padone fanmi ou, padone zanmi ou, padone ènmi ou, fè jistis, gen pitye, mache nan imilite, pa ofanse, fè lapè, pa jije. Tankou pyebwa plante bò yon sous dlo, se konsa pou w ye, pitit mwen. W ap bay fwi nan tout sezon, w ap pwospere. Tankou pyebwa plante bò yon sous dlo. Ok, nou sot tande chante an, mwen swete nou renmen li. Pandan m ap chante chante an, m ap panse avèk granmoun ayisyen m yo. Fò ta di, tankou m ap imajine manman m k ap chante chante sa a pou mwen oubyen grann mwen. Oubyen yon moun, ou konprann, yon moun aje, ou konnen granmoun yo toujou renmen bay timoun yo konsèy, se avè yo m ap panse. So ou menm k ap gade videyo sa a, ou gen manman w, papa w, yon gran aunt ou, yon gran onk ou, ou kapab pataje l avè li. E, you know, di li sa li panse de li menm. E mwen swete li renmen li. Mwen swete nou tout renmen l. Jan mwen di an, se yon bèl chante, mo yo pwofon, mo yo bèl. Sitou pou menm ki manke sajès. E kiyès ki pa manke sajès nan lavi a? Se nou tout. So, mwen swete nou renmen l. Mèsi ankò a tout moun ki te gade. Pase yon bòn nwi. Ke Bondye beni nou. Bye bye.